l ye. Men, matant, ban m di w yon bagay. Ou sèl la ki kouche an, wi? Wi, mwen sèl, mwen dòmi. E sa vle di ke se la mwen avè w ap dòmi. Eh. Ah monchè, relax man. E pa dòmi ye man. Bon cheri. M pa bwè ankò man. M pa bwè ankò. Ou mèt bwè man. Ou wè m ap kriye? Pa di m bwè. Oh. Kounye a, kè w bouche. Sa ki cheri, sa ki la w fache a? Si Zobrino ap ri, ou menm w ap ri tou, cheri. Ji a bon man. Ah, pa di sa, pa di sa. Yo. W ap bat pye sou mwen? Ji a bon man. Non, m pa bat pye sou ou. Cheri, m di w sa deja, paske kè m piti anpil, cheri. M pa vle. Sa vle di ke menm jan Zobrino li vini pale avè w pou mwen an, li ka pale avè w tou pou yon lòt zanmi tou. M pa konn konbyen zanmi li gen, li ka fè w pou yon lòt zanmi tou, cheri. Yo, yo. Gad figi m byen menn pou wè menn. E pa tout lè w avè m. E pa jodi a w vin la pou kò w, ou t avè m? Tout tan m konn vin la wi cheri. Li konn vin la toutan? Oh, bon mwen e zanmi m Zobrino ye. Sa k di w menm jan l vin avè m la tou li te prezante m ou menm nan li pa ka vin avè yon lòt zanmi tou? Non li pap fè sa, li pap fè sa cheri, ou konnen mwen. Bon non baby. Cheri, m renmen w anpil baby. Ok, sa se kote ke m mete rad mwen. Wè, la e kote ke m mete rad w ap ka wè, wè. Wè kòman rad mwen ranje. Ok, ok. Depi w wè rad yo fin lave, ou sipoze kase yo, apre sa pou w mete yo la paske m pa gen tan. Men, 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 e kilòt yo lè m fin lave yo, kote m mete yo tou? Granmoun, kilòt mwen pou m te lage nan men w granmoun? Men w di m lave pantalon yo. Non, w ap lave pantalon, w ap lave rad. Mwen m pa di pou lave kilòt, kilòt mwen se mwen pou lave, ok. Ah, ou pou lave kilòt yo? Ebyen ok, sa se kot, sa se on vantilatè, se yon abanik. Van sou la, van sou latè? Lè w santi cho, pou kounya la ou kapab ploge li. Sa se kote ke pou mete ze, sa se grenadya, sa se kote ke pou mete ti bagay, lè w sot nan mache tankou ti pimienton sa yo, ti bagay sa yo ou sipoze mete yo la. Sa vle di ou fè mache andedan l tou? Wi, ou ka mete manje la. Ah, moun ka antre andedan l pou vann bagay la? Non, sa se kote pou mete vyann, bagay sa yo. Men li sanble mòg wi. Non sa pa mòg, sa son friz. Ta swete tout bagay chanje. Ta swete tout bagay chanje. Gad jan byen pase menn. Hein. Gad jan byen pase. Bon pa sonje jan nou te ye menn. Lè w potko gen Soraya. Wi m konnen map byen pase, se ou fèm rekonèt madanm mwen. Men, se pa lakay li. Li pa fè sans gade. Sa w fè a la mwen m pap fèl. M pap fèl. Ou pa la pou m ap antre lakay ou, chita pran plezi ak madanm ou. M pap fèl. Sa pa anyen cheri, sa pa anyen. Soraya, ji a te bon wi, mèsi. Genlè m pral ale pase. Ben ok, pa gen pwoblèm. Ou pa bwè ankò? Non. Oh, bon, twòp pale menn. Se zanmi m ou ye menn. Relax babe. Relax. Ah monchè. Men ale men. Pa gen pwoblèm. Kanpe menn pou wè makolad menn. Bon, non monchè, ah, men m ap fè mal menn. Men m frape nan men yè swa menn. M ale tande. Ok, n ap ale. Sa ki t ap pouse m konsa a? M pa pouse w freo, ou di w ale, ou mèt ale freo. N a jwenn lakay la. Se jalouzi a rann lòm mechan vre wi mesye. Yo, Ebyen ok, n ap pale Zobino. Yo, pa frape m nan figi menn, pa frape m nan figi. Menm lè ou wè l ap fè tout rizib sa a menn, se byen pou mwen. Ok cheri, m ap fè sa. Dakò. M ap rele w tande. Dakò, n ap pale. Yeah. Cheri. Sa se bagay sa lè ke w santi chalè pou kapab fè van, pou kapab fredi e rafrechi w. Ok? Ok, gade bagay yo byen. Ann ale, ann ale, m pral montre w chanm, m pral montre w lòt chanm kote m fè travay. Sa se gwo kabann a matant wi. Sa gwosè bouda matant. Ann ale, gad yon granmoun sou. Wi matant, n ale matant. Mezanmi, mezanmi. Matant, hey matant ou gwo wi. Pa vle zo vin la. Men nou zanmi lontan. Mwen m a Zobino nou zanmi lontan. M pa wè poukisa w fè tout bagay sa yo la. M konnen sa cheri, ou zanmi a Zobino men m pa vle vin la, m jalou cheri, m sa kè m k ap rache. Ben ok cheri, m ap wè jan m ka jere sa. Non bebe please. M pa ka fè mal anpil bebe. Cheri m konn sa, leve leve leve. M renmen w anpil bebe. Mwen menm tou cheri m renmen w anpil. Pa fè m fè jalouzi cheri. Ok cheri m ap M jalou anpil bebe. Sa vle di, depi m wè Zobrino vin la, kè m ap fè grenn. Ou wè lè m rele w la, li pa Men se zanmi m li ye. Sa pa anyen. M konnen se zanmi w, sa k pou di w, menm jan l te pale avè w pou mwen. M pa kwè l ap fè sa, l ap fè sa. M fè l konfyans. Ou ka di w fè l konfyans, li fè l, ou pa t panse, ou pa t antann ak sa cheri. Li p ap fè sa. Ou si yon bagay konsa p ap rive ankò? Yon bagay konsa p ap rive ankò. Aprè sa, kòman w ye? Mwen anfòm cheri m te trankil. M t ap ap panse avè w anpil jodi a. Bon, m tou. M panse m pral pran jodi a. Bon, granmoun, sa e ti kabann sa se sou li pou kouche. On bon ti kabann byen soup, sa se pa kabann tankou kote ki gen nat, kote pinèz pral mòde w pa gen sa nou menm. Wè byen soup, sa se la w ap kouche. Men, sa se sou li m pral dòmi. Wi, sou li w ap dòmi wi. Ok matant. Men m ka kòmanse. Non, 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 ou pa bezwen kouche ladann, m vin montre w kote ke pou w dòmi, pou w pa dòmi nan chanm nan. Kòm m wè Men matant. Ou poko menm vin m gade w di konsa si se ou menm ki pral dòmi ansanm avè m sou kabann nan. Men sa pa anyen non matant, ou konnen se granmoun m ye, pou m pa pè lannwit lan. Ou ka vin dòmi la avè m premye swa, kounya la, lòt swa yo a dòmi sou kabann nan matant. Non granmoun la pa gen zonbi, la pa gen zonbi, la se la w ap distrè w, la w ap ka mete w pou kouche. Enben ok matant, pa gen pwoblèm. Byen poze, w ap dòmi byen pwòp, ok? Ok matant. Televizyon sa lè w kouche leswa tou, ou kapab ouvè li jisteman pou w kapab amize w, ok? La son, sa son vantila. Men kòman m ap ouvè l la? Men kontwòl la. W ap annik ploge l apre sa w ap annik peze bouton wouj sa la, l ap ouvè. Men, poko prese mwen, ban m yon bagay ladan non. Kounye a m ap kontwole l. Li pa gen adisyon ladan non. Non, li pa gen adisyon. E kòman m ap fè kontwòl la? W ap ouvè l la. An, sa vle di peze m peze l. W ap annik peze l la, apre sa ke w ap chèche chèn yo la. Si se sou YouTube ou pwale, ou ale la nan Mac TV. Kounye a l ap tou ouvè. E moun yo, kote moun yo m ap met anlè la? Granmoun twòp pawòl, m ap gentan montre w, ok, vini. Ok, pa gen pwoblèm. An palan de sa cheri, m te gen sa m te di w wi. Lontan m t ap viv pou kò m, m pa t santi m bagay, men kounye a m vin jwenn ou nan vi m, m pa santi m ka viv sèl non. M santi fòk nou ta viv ansanm. Sa w panse? Bon, ou konnen cheri, paske ou deja pou mwen e m pou ou, m panse. W ap vin viv avè m? M ka viv nan kay la ansanm avè w, sa pa pwoblèm non, paske madanm mwen ye kounya. Men fòk mwen ta fè yon ti dyalòg ansanm ak nèg yo bay pou Zobrino a. Ah Zobrino, pou pa oh non bagay sa toujou cheri. Epi madanm li. N ap pale de afè pa vin viv kounya w pale de Zobrino, fò w met Zobrino ladann tou. Zobrino ap vin viv avè nou? Ok cheri, pa gen pwoblèm. Okontrè, l ap fè m pi byen. Pafwa, Zobrino gen dwa vin la epi m ap gen kontwòl li plis. Moy, dat nou pa vin nan baz la la menn. Bagay karantèn sa menn li bay pwoblèm wi menn. Monchè, karantèn nan bay pwoblèm se konsa tou wi. Fò w respekte lwa yo. Wi, m dakò menn pou nou respekte lwa, men bagay pèmisyon sa menn, yon nèg pa ka sa ka pèmisyon de fwa, twa fwa menn. Men kounya la menn, bagay sa yon pwoblèm li ye, pwoblèm, pwoblèm li ye wi menn. Sa k pi dwòl la menn, bagay sa fè kounya nou gon pakèt tan nou pa ka wè nèg yo non menn. Se sa wi menn, nou pa wè yo menn, nou pa wè sa. Baz la vin pa konplè menn. Sa wi, sa wi. Oh! Oh! Malgre sa fè m pap kite nou non menn. Zobrino! Ah monchè, nou chagren menn. Baz la vin pa konplè pase mesye, sak pase? Sitou bagay karantèn sa menn. Mesye nou pa wè semèn nan vre non mesye. Ah nou pa wè menm non papa, nou poze nou menn. Sa kap fèt mesye? Ah nou la nap swiv menn, karantèn nan kap maltrete nèg. Sa sèl nou non mesye. Mesye, fò wè sa poze w tou wi. An palan de sa mesye. Misye nan mitan la, se kounya la misye gen. Ou konn sa? Ok cheri, kilè n ap fè sa? M ap vin jwenn ou apremidi a. Ok cheri, m ap tann ou. Bebe, m kontan anpil wi. Mwen menm tou m kontan. Pou la premyè fwa, m gen yon fi nan men m konsa paske ou sonje m te di w gon ti dam m t ansanm avè l. E ti dam sa, m pa t santi m alèz, m pa t santi ke m t ap viv, men kounye a. Mwen menm tou wi. Pandan m rankontre w la, m santi m ap viv. Waw bebe, I love you cheri. I love you too. Ok bebe. Cheri, sa m ap fè? M pral dèyè valiz mwen. Byen ok ale non, m ap tann ou. M ap vin tande, m pral dèyè valiz mwen cheri. Byen ok cheri, m ap tann ou. Dakò bebe. Ok. An palan de sa mesye, nou pa mande pou Romain. Nou pa konn sa k ap pase yo. Nou pa konn bon sitou konnen nou. Bon, koz karantèn nan vrèman nou ka pa konnen si misye pa rele nou. E nou pa rele misye tou. Mesye, m ap di nou sa k pase mesye. Nou wè mwen ak Romain kòman nou te ye? Nou te tankou de gouden kole mesye. Bon, a Romain bagay la ou ta pase te. Enben, fò m di l te paske imajine w menn, yon nèg ki zanmi avè w, nou t ap viv tankou de frè menn. Ou pa bezwen bon baz la monchè, sa w ap di m la ankò? Bon, bon bagay nou konnen. Mesye, sa nou te konnen an bagay yo chanje mesye. Mwen menm, nan kè m pa chanje ak misye, men misye, misye chanje, chanje. Mesye, E pou m rakonte nou plis, an nou leve, an nou kite baz la mesye. Men. Mesye, an nou rive lòt bò a la, m ap pale avè nou. M pa ka konprann bagay sa menm, pou misye chanje avè l mesye. Mwen renmen w anpil cheri. Mwen renmen w tou cheri. Ok bebe. Mwen met yon ti bagay nan bouch mwen pou m ale. Met la pou cheri. Mèsi bebe. Dakò cheri. Ebyen ok, m ap tann ou wi. Ok cheri. Men, yon vrè menm cheri. Ale mwen bèl anpil. M ap vini cheri. Ebyen ok cheri. Ebyen ok ale non m ap tann ou. Dakò bebe. Dakò cheri. M byen kontan. Sa vle di l ap vin viv avè m. Oh, m santi kè m kontan. Jan m te bezwen sa. Mesye, an m lage yon ti non m pral la, mesye, m pral rakonte nou yon istwa sa, mesye. Non, monchè, se yon bagay ki etone m depi. Mesye, vin kanpe la, m pral rakonte nou istwa sa k pase a, mesye. Nou wè Romero men te nan baz la. M pa konn si l ap toujou ladan. Sa fè m di m pa konn si l ap toujou ladan, paske misye, m wè misye malad. Nou konn ti dam ki te zanmi m nan? M avè manzè nou pase anpil, anpil, anpil mizè ansanm menn. Non, se yon bagay m te gentan konnen. Bon, m toujou gade manzè tankou yon sè menn. Konprann? Manzè pa t gen yon moun ki te pou ede l, mwen se mwen ki te toujou ap ede l. Peye kay pou li, bay lajan pou li manje, achte bagay pou li. Konprann? Kounye a fanm nan vin bèl nan sante. M wè manzè pa ka rete konsa. Manzè t ap pale m di fò l gen yon moun nan vi l bay epi fè vi l. M di oke cheri pa gen pwoblèm. M gon patnè m byen avè l m ap prezante w li. Oke, m prezante w men demwazèl la men. Misye rive li wè fanm nan, o misye tonbe damou menn. Misye tonbe damou, lè misye fin tonbe damou sa, frè m, m pa zanmi l ankò. May la ka fi a menn. Nou konnen kay e mwen ki te konn peye kay pou li. Mesye, nou konnen manzè se mwen ki te konn peye kay pou li. Nou konprann? Si misye ap wè peye kay, l ap wè peye kay konnya. Konprann? Nou konn sa k bèl la mesye. Lòt jou misye al lakay fi a, m pa t konnen si l t ap vini. Dayè menm lè m te konnen li t ap vini tou. Mwen se konnen bon imajine w. Gade, devan m, li rele fi a nan telefòn. Konnya, m vin parèt. Manzè t ap pale nan telefòn. Konnya, li di m, o se Romen k rele l, l ap vin la bagay sa a. Konnya, Romen an genlè tande vwa m nan telefòn nan. Epi, li di, kiyès ki la? E Soraya di konsa, se Sobrino wi. Li di, sa misye vin fè la?